Salut et bienvenue sou chanèl la. Nan peyi Kore di Nò, gen yon diktati ki vrèman anraje. Li gen nan tèt li yon prezidan, mesye sa ki rele Kim Jong Un, k ap dirije peyi a depi 11 avril 2012. Nan peyi sa, moun pa ka fè sa w vle. Ebyen, nan videyo sa, nou pral pale w de 12 bagay ki entèdi pou yon moun fè nan peyi Kore di Nò. Si w deja renmen ide sijè a, mete yon jèm anba videyo a, e si w poko abòne, abòne a chanèl la pou w pa rate lòt videyo ke n ap mete sou chanèl la. E nou pral pale w premye bagay ki entèdi pou yon moun fè nan peyi Kore di Nò, se konekte sou entènèt. Nou wè nou menm, mwen menm avèk ou, nou gen aksè pou ke nou ka konekte sou entènèt lè ke nou vle. E si toutfwa nou ta fè yon jou, 2 jou oubyen 3 jou, nou pa konekte sou entènèt, n ap santi nou vrèman gen pwoblèm. Ebyen, moun k ap viv nan peyi Kore di Nò, moun sa yo, yo nètman entèdi pou yo konekte sou entènèt. E si pa malè, yo ta konekte sou entènèt, prezidan an ap ba yo yon pèn de mò. E sèlman yon ti gwoup moun nan gouvènman an ki gen aksè avèk entènèt pou ke yo kapab verifye imèl yo. Nimewo 2, itilize yon telefòn pou fè yon apèl entènasyonal. Sa vrèman entèdi, ou pa kapab fè apèl entènasyonal. E sèlman 10 pou 100 nan popilasyon an ki gen aksè avèk telefòn, e telefòn sa yo, yo pa gen entènèt sou yo. Nimewo 3, ouvè televizyon pou gade yon chèn etranje. Sa vrèman entèdi, ou pa kab gade yon chèn etranje. E, dayè, nan peyi sa, sèlman gen 3 chèn televizyon. Premye chèn nan se chèn televizyon nasyonal, e ki pale de gouvènman an e sa k ap pase nan peyi a, e lòt 2 chèn yo ki pale de menm bagay la tou. Nimewo 4, relijyon. Nan peyi sa, pa gen afè sa yo rele libète relijyez. Pa gen legliz, moun pa ka chwazi pou di w ap adore Bondye, pou w fè yon legliz pou w adore, non. Si pa malè w ta fè sa, y ap ba w yon pèn de mò. Nimewo 5, jeans. Se yon bagay ki vrèman entèdi nan peyi sa. Ou pa ka mete jeans sou ou. Ebyen, prezidan an di jeans se yon senbòl ameriken. Sa k fè li entèdi, ou pa kapab mete jeans. E si pa malè ou ta mete jeans, y ap ba w yon pèn de mò. Nimewo 6, moun entèdi pou bwè alkòl. Alkòl li vrèman entèdi, ou pa kapab bwè alkòl. E si w ta bwè l, y ap kondane w a mò. Nimewo 7, moun pa ka bwè Coca-Cola. Li vrèman entèdi pou ke w kapab konsome Coca-Cola. E si w ta bwè l, y ap ba w yon pèn de mò. Nimewo 8, moun pa gen dwa pou chwazi yon metye. Pa egzanp, si ou menm ou se yon bòs mason, ebyen pitit ou li dwe yon bòs mason. Li pa gen dwa pou l chwazi yon lòt pwofesyon. Si w se yon pwofesè, pitit ou dwe yon pwofesè. Si w se yon mekanisyen, pitit ou dwe yon mekanisyen. Li pa gen, ebyen, pou ke l chwazi yon lòt pwofesyon. Nimewo 9, dòmi nan reyinyon. Sa vrèman entèdi. Si prezidan ap fè yon reyinyon, ebyen moun ki nan reyinyon pa gen dwa pou dòmi. E si w ta dòmi, prezidan estime sa se yon mank de respè, ebyen l ap ba w yon pèn de mò. Nimewo 10, pyès moun pa ka kite peyi a pou ale nan yon lòt peyi. E prezidan li mete anpil militè nan fwontyè a pou ke moun yo pa kite peyi al nan lòt peyi. Prezidan konnen si toutfwa yon Koreyen ta kite peyi al nan lòt peyi, l ap wè kòman lòt peyi yo fonksyone, ebyen l ap gen anpil rezon pou ke l kab revandike kont prezidan an. Sa fè li entèdi, yo pa kapab vrèman kite peyi a pou y al nan lòt peyi. E si pa egzanp yo prale nan yon aktivite foutbòl, y ap mande prezidan yon aksè e li pa osi fasil pou prezidan an ba yo aksè pou yo ale. Nimewo 11, achte yon machin. Sa vrèman entèdi, yon moun pa kapab posede yon machin nan peyi sa a. E sèl moun ki fè pati de gouvènman ki kapab gen yon machin. Men n ap poze tèt nou kesyon, kòman sèvis transpò a li menm li fèt? Prezidan an mete bis ki disponib pou sèvis transpò a kapab fèt. Nimewo 12, yon moun pa ka al fè touris nan peyi sa a, ebyen pou fè foto nan peyi sa a. Pa egzanp, pou pran imaj peyi sa a pou al lakay ou, non. Li vrèman entèdi. E si w ta arive fè sa, lè w ap retounen al lakay ou, yo gen pou ke yo ka revize kamera, pou yo revize telefòn ou, pou yo wè si w te fè foto. E si w fè foto, y ap siprime tout foto sa yo ke w fè. Nou sot pale w de 12 bagay ki entèdi pou yon moun fè nan peyi Kore di Nò. Si w renmen videyo a, pataje l avèk moun ou gen sou kontak ou pou ke yo ka benefisye ti enfòmasyon sa a. Nou remèsye w anpil paske w te gade videyo a jiska lafen. W ap tande vwa sa a nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.